Salut zanmi m, bonjou bonswa zanmi m, tou depan de kilè wap gade videyo sa, se zanmi w Pastè Paul ki vin prezante w yon lòt ti videyo ankò sou kèk bagay dwòl kap pase nan moman sa. Kòm ou konnen depi w wè m pou kont mwen ou pa wè madanm mwen, sa vle di li trè angaje nan yon lòt bagay, epi nou menm nou vini pou n kapab prezante w kèk ti bagay dwòl kap pase nan moman sa, bagay etranj kap pase nan epòk sa. Ou wè imaj sa wap gade la oubyen foto sa wap gade la oubyen espektak sa wap gade la, se pa ni yon kanaval, se pa ni yon bagay kap pase nan night club, se yon legliz ki la. Imaj sa wap gade la, sa wap gade la se yon legliz. E m te gen yon ti, mwen ak madanm mwen nou te gen yon ti diskisyon sou li pa twò lontan la. L ap di m pa kwè se yon legliz. M di wi se yon legliz. M pa kwè se yon legliz. Ebyen efektivman se yon legliz, paske legliz sa a li rele First Love Church. Yo gen legliz yo UK, yo gen legliz tou bò isi a Etazini, e y ap pran anpil lòt kote. Paske sa ap fè a de jèn atire, de jèn enterese avèk sa k ap pase anndan legliz sa, tip daktivite sa yo. Donk se yon legliz, malerezman, e ki sa w wè ki la, se yon pèfòmans ke yo genyen, e yo pran nan pèfòmans sa a, yo pran, e sa se yon chante Michael Jackson ke yo gen la a, epi chante sa yo ranje l nan pwòp fason pa yo, epi lè w ap gade la ou wè sa, se yon bagay ki deraye seksyèlman k ap fèt la, si w ka gade sa. Si yo pa ta di w se yon legliz, ou te ka pa janm panse se yon legliz. Donk, men nan sitiyasyon bagay yo ye nan dènye tan. Kounye a, kesyon moun poze, moun ka poze, moun ka di, bon, e sa, e Seyè a te gentan di li, e nan pwofesi yo, alafen dè tan, bagay yo pral degrengole, bagay yo pral dejenere. Men m ta renmen aprèmidi an, oubyen nan moman sa a, atire atansyon sou petèt ki rezon ki fè bagay yo rive nan degre sa a, menm si yo te dwe rive, men ki faktè, ki sa ki deklannche bagay yo nan sitiyasyon, mete yo nan sitiyasyon sa a. E w ap dakò avèk mwen tou ke anpil moun ap di legliz, nou pa ta dwe ap pataje sa bagay ki sal k ap pase anndan legliz, fò n lave yo an fanmi, rad sal dwe lave an fanmi, mwen anpil moun ap pale de sa, atèl pwen yo menm di bon e nou pa ta dwe ap pale. Si gen de pastè k ap fè de bagay, lòt pastè pa dwe pale de sa. Si gen bagay tou k ap pase legliz la, donk fòk nou ta fèmen l. Men, premye bagay pou w konprann, se ke sa m ap montre w la, videyo sa m ap montre w la, se yon bagay ki viral sou tout entènèt la. Sa vle di, lemond konnen plis pase ou menm, menm sa k ap pase anndan legliz. Mwen menm m vin pote sa ba ou, m vin pote imaj sa ba ou, petèt ou te gen dwa pa janm kwaze l, men se yon bagay ki t ap fè tout tou entènèt la. Sa di lemond yo konnen sa k ap pase anndan legliz pase nou, anpil fwa, paske yo chèche pou yo konnen, yo jwenn de bagay, e yo konnen tou gen anpil nan nou ki ipokrit, lè n pa vle pale de sa k ap pase anndan legliz la, e paske nou ipokrit. Donk, yo konprann sa. Donk, nou pa, afè kesyon e rad sal lave an fanmi, pa pale de sa k ap pase legliz la, m panse sa se yon bagay ki pa kenbe, paske jodi a la, definitivman, yon moun ou dwe pou denonse sa k mal k ap fèt legliz yo. Paske Bondye te toujou pale li menm kont sa ki mal k ap pase lakay li. Li pa janm tolere bagay ki mal. Donk, m pa ka konprann kòman jodi a, pou yon gwoup de moun, wè l dwòl pou moun pale de sa k ap pase legliz. Ilèvrè, gen yon bann moun sou rezo a ki ap chèche views yo, pran bagay k ap pase legliz, yo gen objektif pa yo. Men nou menm, objektif pa nou lè n prezante bagay sa yo, nou prezante yo pou nou kapab fè moun k ap sèvi Bondye yo konnen ke nou nan vrèman dènye tan, paske se sa pawòl Bondye di, legliz la gen pou l degrengole nan dènye tan. Sitiyasyon espirityèl moun pral vrèman alaman nan dènye tan. Donk sa yo se bagay k ap montre w ke nou vrèman nan dènye tan. Se pa yon kesyon de kritike legliz, paske sa yo se pa bagay ki an kachèt, lemond konnen yo. Men se pou w sonje, lè w ap gad bagay sa yo, nou nan dènye tan. Men yon lòt imaj ankò m ap mete la pou w ka wè, e lòt imaj sa a, se toujou nan menm pèfòmans sa a, gade pou w wè. Èske aktivite sa a moun sa a ap fè la a, dam sa a, e bon, m p ap rele l yon sè legliz, èske se afè kretyen k ap regle? Nan tou de videyo yo, dayè. Èske se afè kretyen yo k ap regle la? Èske moun sa a ou pa wè l sanble yon moun ki posede? Èske w pa santi moun sa a se yon demon k ap manifeste sou li? Èske se Sentespri k ap manifeste sou yon moun konsa? Hein? Mouvman seksyèl sa yo k ap fèt la la. Hein? Kèlkanswa pwogram li te ye, menm si li pa t yon sèvis dadorasyon, kèlkanswa pwogram legliz ki t ap fèt, li te mèt yon pwogram lajenès. Donk, Moun Bondye rete moun Bondye. Gon konpòteman, gon jan moun Bondye aji. Donk, sa k ap pase legliz sa la a, se pa bagay Bondye. Donk, se yon travay ke dyab la ap fè lontan, ki kounye a, l ap pote fwi. E kesyon m te poze toutalè a, ki sa k fè, byen ke sè a te gentan di sa ap rive, men kòman sa fè rive la? Ebyen, sa rive la se paske moun sa yo ki genyen Bib nan men yo swadizan di ki predikatè levanjil, ki pastè, ki ta dwe yo menm la kòm anseyan pou ap anseye pèp la la parole de Dieu, e paske yo pa fè travay yo. Paske jodi a, moun sa yo ki nan legliz sa yo, des jeunes spécifiquement, des jeunes spesyalman, yo pa konn Bondye, yo pa ka fè diferans ant sa ki ta dwe rete lakay Bondye avèk lemond. Yo melanje tout bagay. Yo pa konnen Bondye di nou pa kapab renmen lemond ni bagay ki nan lemond. Si yon moun renmen lemond ou atache a lemond, ebyen ou pa gen lanmou Bondye nan ou, yo pa konnen sa. E pastè sa yo anpil fwa yo pa preche sa, yo gen rezon yo paske se yon biznis yo genyen, se lajan yo y ap defann, yo p ap pale anyen k ka fè yon moun fache, jis pou moun nan ta rive kite legliz, paske si yo pèdi fidèl, ebyen bon, yo konnen tou bidjè yo ap desann. Nan kontèks sa a, yo pa pale de bagay sa yo, yo pa preche moun yo lapawòl, e se egzakteman sa sè a te gentan konnen, li te gentan konnen moun pral degrengole konsa, se paske y ap vin legliz la pou lafòm, kòm des religieux, des religieuses, men yo p ap konn lapawòl. Poukisa? Paske anseyan yo p ap pran swen pou preche yo lapawòl. Donk, nan kontèks sa a, li enpòtan pou w konprann jodi a nou vrèman dans la fin des temps, e lè w ap gade imaj sa yo, se bagay ki chokan. Si w t ap gade sa, ou menm ki se moun Bondye, ou menm ki se moun k ap fè levanjil, epi sa pa ta fè w anyen, ou pa ta santi ou gen yon bagay ki vibre anndan w, enben bon, ou mèt tyeke sali w. Tyeke pou w èske ou vrèman nan Bondye, èske ou vrèman konn Bondye. Si sa, imaj sa w ap gade la ki pase nan legliz, pa fè w anyen, pa santi w kòmsi w santi w ta revòlte. E pi mal, ou menm ki ta yon predikatè, si w santi sa pa revòlte w pou w ta anvi, ou konprann mwen, preche levanjil la nan tout rigè li, jan l ye nan Bib la, enben bon, sa vle di ou menm tou, e sanble w poko reveye. Sanble w poko genyen sa yo rele revèy espirityèl ki fèt lakay ou. Donk li enpòtan pou w konprann sa. M te vle prezante w, paske nòmalman nan ti ribrik sa a ke m rele e bagay dwòl k ap pase nan dènye tan an, ti ribrik sa a se jis m vini pou m kèk bagay m wè m bezwen atire atansyon mwen pote yo ba ou. Se nou pa vin fè analiz e gwo analiz ladann, nou pa vin analize vèsè, nou pa, e pa sa nou vin fè. Nou gen lòt ribrik sou chanèl la kote nou analize vèsè, kote nou fè lòt bagay, nou fè ansèyman etc. Men ribrik sa se de ti bagay mwen jwenn, m panse, m estime ki kapab ede w wè bagay yo yon lòt jan, ke m pran m pote ba ou. Donk, yon legliz konsa, yon bagay k ap pase nan yon legliz konsa, e li ta dwe atire atansyon. Li ta dwe fè w konnen se paske n nan dènye tan, e Seyè a l pa lwen tounen. E malerezman, sa k fè sitiyasyon an nan eta sa, se paske nou gen yon bann pastè, yon bann predikatè, yon bann nèg ki a Bib nan men yo, men ki p ap preche levanjil vre, ki pa t ap janm, ki p ap rann le royaume de Dieu sèvis, ki de preferans ap travay pou papa yo, pou dyab la. Men malerezman pou mesye sa yo, ak tout moun sa yo k ap fè menm bagay sa yo, si yo pa kite chemen sa yo pran, yo tout pral menm kote. Yo pral jwenn papa yo ki se le diable, paske sa se yon ajennda l ye. Sa simen legliz la. E si pa gen moun ki kanpe, si pa gen de predikatè ki kanpe, e kèlkanswa jan sa ye, menm si moun renmen w, yo pa renmen w, ki kanpe, ki pou preche, ki pou pale kont bagay sa yo, ebyen, nan kèlke ane ankò, sa w wè la, se li menm k ap nòm legliz yo. Dayè, gon seri de legliz deja, lè jèn, e pastè yo se plis, lè w wè jèn sa yo, ou wè, w ap mande èske yo konprann anyen nan sa k ap pase? Èske moun sa yo janm ouvri yon Bib? Paske, yo sèlman ap preche yo, y ap vin rich, y ap gen lajan, men yo pa preche yo anyen pou chanje lavi yo. Yo nan tout bagay mal, nan tout bagay sal, nan tout bagay Labib di non, yo menm yo ladann. Yo pa gen ankenn pwoblèm pou y ap viv nan nenpòt sitiyasyon, nan nenpòt salte, epi yo santi yo konfòtab ladann. Donk, m swete ke imaj sa a ka fè petèt ou pran konsyans pou priye pou legliz plis, ou pran konsyans tou ou menm ki genyen mikwo nan men w k ap preche, pou w pa sèlman wè sa w ap jwenn, men preche pou sove moun. Preche pou w chanje tout moun ki gen chans tande w. Preche pou omwen gon bagay ki atire yo, ki rale, ki touche atansyon yo, ki touche konsyans yo, pou yo kite sa k ap fè, y ap fè ki mal. Paske kèlkanswa jan sa ye, tout moun k ap viv an kontrè a la pawòl de, ki ap viv kontrèman a la pawòl de Dye, tout ap pral nan lanfè. Tout ap pèdi. Men malerezman, akoz, pou se pa akoz ou menm ki santinèl, ki te genyen mesaj la nan men w, ki pa t vle pale, epi ki te koze moun sa yo pral nan lanfè. Paske Seyè a klè sou sa, yo va gen pou yo mande nou menm ki predikatè levanjil kont pou nanm tout moun sa yo ki pèdi, ke nou te gen djòb pou nou te preche, pou nou te anseye, pou nou te fòme. Si nou fè djòb la, nou pa responsab. Men si nou pa fè djòb la, moun pèdi akoz de nou, enben nou responsab. E Seyè a va mande nou kont de kisa nou te fè avèk pawòl la. M swete ke ou va konprann lè w gade videyo sa a, sa va revòlte w, sa va eksite, si w vle, m ta kab di yon sent kolè anndan w kòm moun k ap sèvi Bondye, kòm predikatè, kòm predikatris, kòm moun k ap travay pou Bondye, pou w pran desizyon pou w pale pou Bondye, kèlkanswa jan sa ye, menm si w te dwe mouri pou sa. Paske pawòl la, li klè, Seyè a ap vini trè byento. Lè l vini, li te di, Èske m ap jwenn lafwa sou latè? Donk, sa k ap pase la yo, si nou kite yo ale, degrengole konsa, nou pa janm pale, nou pa janm di anyen, ebyen, gen yon epòk k ap rive nou la, legliz k ap gen devan nou an, se yon legliz, nou p ap menm ka di fi, bon, jodi a, l deja grav, men pou yon jenn fi ap leve pye l konsa, e m pa menm, bon, kèlkanswa jan sa ye, ap leve pye l konsa sou estrad legliz, bagay konsa, mete sou lestomak yon lòt. Donk, se yon bagay ki vrèman ekeran pou w ap gade sitiyasyon sa a. Sa se pa nan nenpòt night club, se pa nenpòt teyat w ap wè bagay sa a k ap pase la. E poutan se anndan yon legliz. Donk, m swete Bondye ede w, Bondye beni w pou konprann nou vrèman nan lafen dè tan. E pou konprann lè w wè bagay dwòl sa yo ap pase, se pa afole pou n afole, se tan pou n leve zye nou paske Seyè a pa lwen pou tounen. E talè konsa l ka vini. Nenpòt ki lè l ka parèt, nou menm pou n ap prepare nou, paske bagay yo, se pi mal y ap pi mal, se pa pi byen y ap pi byen, paske ènmi an, fòk li mete tout moun, e se ajenda sa, se mete legliz la nan yon eta denpidisite ki san parèy, pou tout salte anndan legliz, paske konsa l ap ka renye byen. E l ap atake legliz la sevèman. L ap pran jenès la pou l grandi avè l konsa. Si nou menm ki gen pawòl la nan men nou, nou pa kanpe, nou pa kontrekare bagay sa yo avèk lapawòl ki gen nan men nou, enben bon, n ap rive yon kote, n ap wè legliz la vrèman mondanize plis ke jan l ye la. Donk, m swete Bondye beni w, Bondye ede w, Bondye fè w gras. Pataje ti videyo sa pou yon lòt moun ka wè l, pou yo kapab, yo menm tou, pran konsyans pou yo lapriyè, si y ap preche pou yo preche lapawòl, san dekoupe, paske Seyè la ap tounen. Donk ke Bondye beni w, se te yon plèzi, nou va wè ankò yon lòt fwa pou yon lòt videyo pou sou bagay dwòl k ap pase nan moman sa. Bondye beni w.